Ok, e m panse ke anpil moun ap ekri pa rapò avèk sijè a, ki se yon ribrik ki gen nan emisyon an ki rele Pawòl Mizik, Mizik Pawòl. Enben, nou jwenn li nan jodi a se Kalib ki jwenn. Nan Bib Kalib lan. Wi. Nou tire sa ki sou albòm Kalib la, ki se dènye albòm Kalib. Enben, ki se Dyaspora Pleziyis Renmen Ayiti. Wè. Alò, fò n di, moun yo pa konprann lè m di Bib, Bib sinifi, bon, ki lye avèk liv. Wi, s on veso. S on veso, s on. Wè, kote ke lè m di Bib, epi pou nou. Ok. Wi, s on veso ki, s on kontni. Donk, se sa. Dyaspora Pleziyis renmen Ayiti sèlman lè evenman. Si sa te vrèman konsène w, se pa nan peyi moun pou t ta ye, ok? Avan ke l pa twò deranje, depi èpòt ouvri, kouri vin taye. Sou albòm Listwa de Kalib, mizik lan titre Viktwa, li pozisyone l an twazyèm sou albòm nan, epi atis la se yon ayisyen. Non l se Kalib, anfèt non piblik li oubyen non atis li se Kalib. M kwè ki te gen yon ti chanjman o nivo de non an. De non. Ah wi. Te gen yon bi nan non an? Non, m kwè te gen yon kesyon de mapou ke misye. Ah wi, Kalib Mapou. Misye te ajoute, bon, ou konprann. Wi. Pèsonaj lan. Se sou sa disponib sou. Avan. Men li te plis gen sans revolisyonè a. Lepòk, lè sa li te plis aktif e sou teritwa nasyonal la, lè sa li te Kalib. Pou rezon pou yon lòt, nou konprann. Paske fòk atis la avanse, fòk. Ok, wi, an nou ale nan sou sa. E m panse ke se pa sèl mwen ki pral pale de sa. Bon, alò se mete aksan sou kontèks. Donk, taye, ou konprann, se pa sans premye, bon mwen sa m kapab di, mwen menm sa k frape zòrèy nou fanatik k ap swiv emisyon sa, lè misye di se pa, antre parantèz, taye, lè depi èpòt ouvri, kouri vin taye. Taye. Mentnan, misye, dans un premier temps, misye pran taye, se dans le sens kote ke se pa nan peyi moun pou w ye. Wi. Ou t ap ye. Wi, si peyi w te bon. Wè, si. Donk ou pa ka ap tann evenman. Lè misye ap pale de evenman, misye ap pale de lè kanaval, fèt chanpèt, e ki lòt ankò? Kanaval, fèt chanpèt, Sumfest. E ot, non, Sumfest se pa Ayiti ankò, sa, bon. Sa Biden pran l. Ou konprann, se sa nou t ap di talè a, sètadi libète ke atis lan genyen, pou l pran de mo, pou li kapab mete lòt sans. Wi, men yo e jwe avèk pwofon. Ou kapab wè jeu de mots ki fèt la. Wi, wi, men pwofondè ki gen nan, W ap wè dezyèm taye an, se sans premye li. Wi, se, wi, wi, wi. Ann di l. Le vrai sens. Se sa l ye, paske dyaspora yo gen tandans rantre, bon, majorite, fò n di, wi, rantre se vin pran plezi. Li di sa wi, se dyaspora pleziyis. Bon. Li mete yon adjektif kalifikatif pou idantifye ki tip de dyaspora ke l ap pale. Se dyaspora pleziyis. Pleziyis. Ou konprann? Paske li menm li se yon dyaspora. Anfen, misye vle fè konprann ke dyaspora nou an, li plis fokis sou lè gen plezi. Wi. Lè gen evenman. Lè gen evenman, kote ke li konnen l ap kwaze Majori, l ap kwaze Sandra, l ap kwaze Ti fanm. Ti fanm. Men ki pa pran kont de sa k ap rive anndan sosyete a. Vwala, vwala le, sa se pwofondè. Wè, se sa ke misye vle pase kòm mesaj, lòske li kouvri, li vwale de figi powetik sa o nivo de tèks mizikal sa, madam, mesye. Sètadi ke la, misye ap atire atansyon dyaspora ki dwe pran kont de sa k ap rive o nivo peyi an. Menm lè m wè gen ki kòmanse fè l, sitou avèk kominote dyaspora o nivo Kanada. ki konprann ke fòk gen de sitting ki fèt, fòk gen de manifestasyon ki fèt pou kapab rive pote yon pawòl. Men fòk dyaspora yo tou, fè manifestasyon pa sifi. Fòk yo vini. Fòk yo poze aksyon. Fòk yo poze aksyon. Pa sèlman kritike, fò w pwopoze, fò w mete pye w atè a pou di men sa w ap fè tou. Paske ou estime ke Leta te dwe bay lekòl, se devwa gouvèneman an pou li fè bagay sa yo nan kominote a, enben ou menm tou, nou ka met ansanm, nou fè sa kòm yon don. E youn nan bagay tou, youn nan bagay tou, ou kapab envesti nan vrè sans lan. Ou sot di envesti, petèt se yon don li ye, moun nan just bay, li pa gen anyen an retou. Men, ou kapab vini tou, ou di bon, etan done ke, ou sonje ke nou te fè gran deba sa a nan emisyon nou, ou kapab di ke ou sòti Senlwi, Eben, ban m met ansanm avèk 2, 3, 4 jèn, jèn, oubyen 2, 3, 4 nèg ki soti Senlwi tou. Pou mwen plante. Pou mwen plante sa yo rele yon izin. O nivo Senlwi. Senlwi. E lè sa a, w ap kapab travay, jèn ki te gen entansyon monte Pòtoprens, y ap kapab rete travay nan peyi, nan kominote kote yo soti Senlwi an. E y ap kapab di y ap viv san ke yo pa oblije al enfliyanse. Egzanp. Yon nèg ki dyaspora konn sa, sa m ap di a. Yon moun ki fèt Brooklyn, li pa oblije travèse Miami pou l viv. Pou l viv. Wè. Yon moun ki fèt Miami, li pa oblije travèse Ottawa pou li viv. Sa vle di, sa ki rete Kanada ka ret Kanada, sa ki rete Etazini ka rete Etazini. Toutafè. Donk, se enfrastrikti yo ke yo mete an plas ki vin rann ke moun nan pa gen nesesite pou l fè deplasman an. Ebyen, pou sa fèt, sa ki fòk gen ki pran an kont tou, se vre, se dans le plus haut niveau de l'État ki pran an kont de sa n kapab rele la desantralizasyon, ki lye tou a sa n rele delokalizasyon sèvis. Se vre, ou kapab toujou delokalize sèvis lan, men desantralize moun yo, e sa se yon lòt koze pou regle. Sa se diferans ki gen ant desantralizasyon e delokalizasyon de yon sèvis. Pa egzanp, delokalize sèvis lan, se di tèt nou, o nivo Pòtoprens, gen menm sèvis lan k ap bay, e o nivo de lòt depatman yo, gen menm sèvis lan k ap bay tou. Ou konprann? Men, desantralizasyon an, li anbrase, sa m kapab di, yon sans ki pli pwofon ke sa. Lè sa, ou wè moun yo tou. Ou wè moun yo tou ki pa dwe vin kreye sa n kapab rele la sirpopilasyon. Èske w konnen, èske w konnen aktyèlman la, pandan n ap pale de desantralizasyon an, ou konnen gen anpil moun la aktyèlman ki soti an pwovens vin fè paspò, gen anpil ki p ap gen chans ale nan Biden e k ap tou ret isi. Wè, sa se petèt delokalizasyon. Paske si moun nan te gen aksè pou li fè paspò a kote li ye a, li pa t ap menm bezwen deplase pou l vin Pòtoprens lan epi pou l te ka tou rete. Gen de vil ki gen sèvis yo, men sèvis yo tèlman pa. Pa gen, non, yo pa rive vrèman, yo pa de kalite. Non men, ban m di w, tout sa k ap fèt, tout sa k ap fèt. M pa konnen, petèt m kapab twonpe m, si m twonpe m yon moun anba live la kapab toujou di m si m twonpe m. Paspò yo se isi yo fè yo, Pòtoprens yo fè yo. Pwodiksyon yo. Pwodiksyon an. Tout pwodiksyon nèt peyi an se Pòtoprens. Pòtoprens, sa vle di, kit moun nan fèt. Sou lali an la, an di moun. Wi. Menm lè moun nan ta fè. Santral pwodiksyon. Menm lè moun nan ta fè li Jeremi. Se Pòtoprens k ap pwodui. Pòtoprens k ap pwodui l. Moun nan dwa toujou di bon, petèt m kapab pa janm jwenn li tou. Ban m vini Pòtoprens pou m fè l de preferans. Men se youn nan rezon ki fè sèvis paspò a vin parèt konplike jodi an. Mentnan, si m fè paspò a nan depatman kote m ye a, m ta sipoze, se pa Pòtoprens ki ta sipoze ap pwodui l. Menm èske machin sa yo, yo pa kapab deplase? Hein? Èske pa deplase, kòmsi mete Pa deplase, mete. Non, non, men sa fè. Paske se lajan k ap fèt. Se sa fè m di, èske ou pa ka deplase? Sètadi, èske se o nivo Pòtoprens machin nan kapab rete sèlman? Sètadi ke machin pwodiksyon an, èske pa ka rete? Èske Pòtoprens ki fè l byen? Ou konprann? Bon, an nou, pou nou, Kesyon nou yo konplèks. M panse ke moun yo ap ekri, n ap tann pwennvi chak moun. Nou mèt ekri, pale, sa nou vle anba live la. An gwo, dyaspora, Kalib. Fwete yo. Fwete yo, eseye di yo, eseye envesti, eseye enplike yo plis. Plis. Dans des choses sérieuses et dans des projets durables k ap pèmèt ke Ayiti ke mwen menm m vle a, Ayiti Ke dyaspora yo vle tou. Ke dyaspora yo. Paske y ap soufri aktyèlman. Vwala, se nou pou mete men. Se sa ki pa fèt. Paske dyaspora nou an, kominote nwa yo sitou, lè yo deplase, yo pa deplase pou yo al chèche pou yo pote, yo pa al chèche kòmsi pou yo pote lakay yo, men yo plis al chèche, pandan y al chèche, men yo tou rete. Yo tou rete. Yo tou rete. Yo pa viv an kominote. Ki diferan de kominote jwif, menm dominiken, menm azyatik, dominiken yo, ispanik, ou konprann? Sètadi ki diferan de, chinwa. Vwala, sa yo, ki diferan de moun sa yo, yo prale, men yo pa prale pou yo rete, yo prale pou yo al fòme tèt yo. Fòme tèt yo e akonpanye lòt yo ki lòt bò a tou. Epi, donk, fè yon ekip. Retounen al kreye, al pwodui lakay yo. Donk se sa, e mèsi tout moun, paske n ap gen pou nou kontinye sou menm lanse a. Emisyon sa, se emisyon pa ou. M konnen ke w renmen l anpil. M ap mande w pou w pran telefòn ou. Ekri nan ba de tach la, kote nou wè ti wonn nan, kote pou n al fè rechèch lan. Ekri Ultra Show. W ap wè logo a moute. Pa gen 2, on sèl Ultra Show ki genyen. W ap kab ba nou yon abòne, w ap wè foto mwen menm, w ap wè Bon Rich, w ap wè foto Wakinson Lubin ki pa avè nou sou plato a, w ap wè foto nou 3 a parèt. W ap gen pou kapab ba nou yon ti abòne. E sa ap fè nou plezi anpil. E sa ap ba nou kouraj pou nou kontinye fè emisyon an ansanm avèk ou. Bon, e ou ki te kòmanse emisyon, fini emisyon, frè. Voilà, monsieur, c'est la fin de cette émission. Merci de l'avoir suivi. Je vous donne, nous vous donnons de préférence rendez-vous à la prochaine pour une autre édition. Bye bye, à plus. Ciao.